Pwoblèm mwen a Roody Roodboy, m pale l de sa deja, m te rankontre misye yon fwa. M twouve ke misye un peu bliye lapli ki te fè mayi l pouse. Son konpòteman pa rapò o medya, pa a mwa non, pa rapò o medya de manyè jeneral, m pa renmen l paske nou te kontribye pou misye rive kote l ye a. Sa se pwoblèm mwen sa, e m te di l deja nan sajès, m ap redi l ankò, m ap kenbe menm pawòl la, jiskaske mwen a misye n chita n diskite l, nou pale l. Epi si l vle kontinye nan wout pa l la, l ap kontinye, m ap kontinye nan wout, dayè de fèt, tout moun ap kontinye nan wout pa yo. E yonn nan rezon ki fè ke mwen di sa, se paske misye pwouve m aklè, li pa anvi travay a medya. Paske lè misye t ap fè live Facebook la, li te deside fè l san medya, se a la dènyè minit Harry Luc konseye l pase l sou paj kèk medya. Donk pou mwen menm se t on prèv klè, tanjib ke misye pa nan enterè a. Donk se sou baz sa m chita pou m di misye gen pwoblèm a medya. Si misye fache, jan nou di a m dirèk nan pantalon l,